Voilà, mes chers amis, jan m te di l la, nou ansanm avèk yon bèl ekip, yon bèl staff ki abiye ble e wouj, e nou kapab wè stage lan, jan m te montre nou l lan, lari an, ke yo dekore avèk anpil, anpil drapo Ayiti, yon fason pou kapab voye enèji pozitif pou grenadye nou yo. Nou ansanm avèk youn nan manm òganizatè yo, nou pral fè yon ti pale. Frè pa m, sa k ap fèt? E nou la, e sa k ap fèt lakay? E nou anfòm, bon, e sou yon dezyèm soti pou grenadye nou yo, bon. E premye match la, bon, tout moun te wè l, lemond antye te wè l, yo fè nou abi, byen ke nou te fè tout sa n te gen pou n fè, petèt nou te pa t fini kèk aksyon, e finish pou n te petèt te ka menm fè yon match nil. Men malgre abi yo te fè nou, sa p ap koz nou dekouraje paske nou pral jwe avèk youn nan pi gwo ekip mondyal ki se Brezil, paske li 5 fwa titre nan konpetisyon sa. E kòm se foutbòl balon won pou tout moun, nou espere ke Ayiti fè yon bèl figi devan le Brezil. E pou nou pa twò ekstrapole, pou nou pa fè vit an avan tou, sof ke nou toujou swete pou nou ta fè yon viktwa. Byen ke nou konnen se pa yon bagay ki fasil, men ki pa enposib. Dakò. Jan m wè dekorasyon sa bèl la, anpil drapo, anpil bagay, m panse se yon dekorasyon ki vrèman koute. Èske se nou menm tou senpleman ki met tèt ansanm ki rann lari a kapab bèl konsa oubyen nou gen kèk moun ki kanpe avèk nou? Bon, se ekip la. Se yon ekip dinamik. N ap fè sa depi 1989 a nos jours. Sa vle di ke se pa yon mens afè. Nou gen 37 an depi wè n ap fè sa. Nou gen pyonye kale, gen k rete, nou fè la relèv e nou fè l ansanm. Se yon sèl nou ye nan baz la, baz Brezil Ajantin. Kòm Ayiti nan mondyal, jodi a nou fè baz Ayiti. Men nou toujou ap sipòte e tout ekip nou yo epi nou mande tout fanatik Ayiti, tout Ayisyen pa dekouraje, voye enèji bay Ayiti paske ekip la e ka fè kè nou kontan paske nou tout sa n ap fè la nou pa fè yo pou granmesi, nou panse ke n ap jwenn yon satisfaksyon kanmenm. Dakò, ki non baz sa? Baz la rele baz 55, ikonpri baz Brezil, baz Ajantin. Se yon sèl nou ye, se yon sèl baz la ki gen 2 baz ladan l, baz Brezil, baz Ajantin. Baz 55. Dakò, baz 55 toujou fè l, espesyalman tout fwa gen koup di mond, se sa? Se pa sèlman koup di mond, nou fè l pou Kopa Amerika tou. Ou konprann? Sa vle di, depi se konpetisyon Brezil, Ajantin konn patisipe ladan l, nou toujou fè l. E vin jwenn Ayiti gen chans pou l patisipe apre mondyal sa nan lòt konpetisyon ki pa koup di mond, ki gen dwa Kopa Amerika oubyen Gold Cup, n ap toujou fè l. N ap toujou fè l. Ok, sa konn rive pafwa m wè gen ti divèjans dide, konn gen ti moun ki konn pa anvi rete gade match kot fanatik Brezil a Ajantin sitou. Men nou menm nan nou arive antann nou, fanatik Brezil e fanatik Ajantin, nou fè yon baz konsa. Kijan nou arive antann nou? Non men paske se Ayisyen nou ye dabò fò n antann nou. Sa ka rive, divèjans ki genyen yo, w ap toujou jwenn yo paske m pa ka fòse yon moun fanatik sa m ye a. Menm jan m pa ka, moun nan pa ka fòse m fanatik sa li ye a. Men kòm ant moun eklere ak moun eklere, ou konprann? Nou antann nou paske menm lè ide yo gen dwa parèt diferan men an konklizyon nou tout se Ayisyen. Vwala, fò nou met tèt nou ansanm. Paske se yon spò, se yon je, ou konprann? Sa vle di w, se renmen w renmen l, lè l fini, mwen menm avè w n ap toujou ansanm. Sa vle di nou oblije antann nou. Dakò. Konparativman avèk jan nou konn òganize nou pou sa konn ye oparavan, men kounye a la nou gen Ayiti ki patisipe nan mondyal la. Kisa sa vle di pou nou? Avèk ki santiman nou arive fè bèl dekorasyon sa yo epi pou n ap asiste Ayiti ki patisipe nan yon koup di mond? Se yon trè bèl kesyon. Si nou te konn fè l pou Brezil, pou Ajantin, e nou te toujou gen yon santiman pwofon. Nou gen yon milti, milti, milti santiman ki pi pwofon toujou pou Ayiti paske nou se Ayisyen. Ou konprann sa, sa n ap fè a, nou mete de fwa plis kontantman e devouman e afeksyon ladan l. Dakò. Ayiti pèdi fas a Ekòs, men yon match ki te vrèman bèl, yon match ke Grenadye yo t ap vrèman woule balon. E anpil moun jije, e mwen menm tou m jije ke abit la fè nou abi paske nou jwenn plizyè penal ke yo pa ba nou l, nou jwenn anpil fot yo pa ba nou l. Men lè w wè tout sa yo, e jan Grenadye yo ap woule boul, men malerezman nou arive pèdi. Kisa sa te vle di pou ou? Bon, sa deranje m anpil. Paske nou wè yon ekip k ap jwe epi ki pèdi nan nivo ke l pèdi an. Sa vle di sa vrèman deranje nou. Paske nou wè bagay la klè, lemond antye wè l aklè. Petèt se paske nou se Ayisyen, li lè li tan pou yo sispann fè nou abi. Paske si se endepandans nou y ap fè nou peye, oubyen si se paske nou se premye pèp nwa ki endepandan atravè lemond y ap fè nou peye. Men li lè li tan, nou nan yon nouvèl è kote ke fòk nou pwojte yon lòt imaj, fòk yo wè nou yon lòt jan. Si se foutbòl la k pou fè nou gon lòt nouvo depa, pou omwen gon chanjman. Yo pa oblije fè nou abi ladann paske nou ka jwe foutbòl a tout nenpòt ekip. Yo pa oblije fè nou abi. Paske si ekip la k ap bat nou avèk de manyè legal, bon ekip la bat nou de manyè legal sèt paske se sou le teren li fè gòl li, menm lè se yon otogòl. Men jan de abit sa yo pou yo pa ba nou yo ankò, pou yo ba nou abit ki onèt pou n jwe, si n ap pèdi, n ap pèdi onètman. Dakò. Ayiti pral jwe fas a Brezil. Kijan sa ye? Kisa w espere de la pa de grenadye nou yo? Bon, mwen se Ayisyen avan tou, mwen espere ke Ayiti ta bat Brezil. Se sa m espere. Si toutfwa sa pa ta fèt tou, n ap toujou renmen Ayiti. M ap toujou renmen Ayiti paske mwen se Ayisyen. Donk menm si Ayiti ta pèdi, se ke nou pa swete. E pou match Ayiti-Mawòk la, n ap toujou jwenn motivasyon, menm motivasyon. Menm motivasyon, jiskaske nou fini, mondyal la fini. Ebyen, yon mesaj pou sila yo k ap swiv ou, espesyalman nou menm, fanatik Brezil e Ajantin ki toujou antann nou. Yon mesaj pou chak sila yo k ap gade nou. Mwen, mesaj la, li senp, nou tout se Ayisyen. Ann rete an fratènite, youn renmen lòt, respè youn pou lòt. E si w ap bwè pa kondwi, si w ap kondwi pa bwè. Epi m panse ke moun ki gen zam yo pa tire nenpòt kòman paske gen bal mawon, gen erè k ka rive pou pa gen viktim paske nou tout se Ayisyen. Si Ayiti ta fè yon viktwa, m panse ke non sèlman l ap bon devan pou peyi a, l ap bon devan je lemond antye. Nou espere sa epi nou di tout Ayisyen, voye menm enèji sa ba Ayiti, rete pozitif, petèt n ap jwenn yon rezilta kanmenm. Dakò, mèsi anpil, se te yon vrèman, vrèman yon plezi pou n te resevwa w sou plato Sa k ap fèt lakay. Ebyen nou remèsye Sa k ap fèt lakay, Sa k ap fèt lakay toujou byenveni. Ou konprann, nou tout se Ayisyen, ou lakay ou, fè sa w vle. Dakò, mèsi.